1842 que Théodore Beaubrun créait Languichatte. Nous avons également choisi ce sujet parce que ce dimanche 29 mars ramène la journée mondiale du théâtre. Or, qui a le plus contribué à l'essor du théâtre haïtien? Qui, si ce n'est Théodore Beaubrun? 50 ans depuis que Languichatte promène son talent, ses mimiques aux quatre coins d'Haïti, 50 ans depuis qu'il joue avec les mots, cultive le calembour. Le temps a passé, mais l'enfant prodigue, lui, n'a point vieilli. Il a conservé sa gaieté galopante, son naturel comique ébouriffant, sa drôlerie farceuse. Sa clientèle, vaste. Hommes, femmes, enfants de toutes conditions sociales, le submergent sous un raz-de-marée d'affection collective chaque fois qu'il évolue sur la scène. Ils ont signé avec lui un contrat de fidélité renouvelable à chaque spectacle. Un amuseur, un comédien, voilà son métier et sa profession. Depuis 50 ans, faire rire les gens, les aider le temps d'un spectacle à oublier leurs angoisses, leurs tourments, un record en Haïti. Un auteur, un acteur qui a marqué la comédie haïtienne. Dommage qu'à l'avenir, personne ne pourra interpréter ses rôles. Il y faudrait le même talent, la même générosité, la même candeur dans la blague, le même pétillement, le même esprit de complicité avec le public. Impossible. Languichatte est unique, irremplaçable. Occuper la scène pendant 50 ans sans lasser le public et sans donner de signe de déclin, briller quatre décennies d'affilée sur les planches sans être éclipsé par une nouvelle étoile, ni rivaliser avec d'autres talents, disposer d'assez de ressources pour conserver son rayonnement intact auprès de toutes les catégories sociales, des jeunes et des vieux, des bourgeois et des prolétaires, et voir le nom du personnage devenir au fil des ans synonyme de divertissement, cela n'a pas d'autre nom que le génie, qu'on le veuille ou non. Cette performance peu commune, qui n'a peut-être pas de précédent dans l'histoire du théâtre comique en Haïti, c'est celle de Théodore Beaubrun. C'est en effet le 31 mars 1942 que pour la première fois, il a représenté une pièce et que le public haïtien a découvert Languichatte, ce personnage infiniment drôle, à l'allure inimitable, avec son pantalon boudiné, trop court, pantalon trois quarts, sa veste fripée ornée d'une pochette démesurée. Quel que soit le rôle qu'il incarne, homme politique ou voyou, repris de justice ou amoureux transi, père de famille, époux tyrannique ou chômeur vivant d'expédients, Languichatte invente toujours les mimiques et les gestes exacts, les réparties et les réflexions appropriées. Depuis 50 ans, la plupart de ses partenaires et des figurants qu'il a recrutés ont changé ou disparu. On comptait parmi eux de bons comédiens et des médiocres. Mais lui, Languichatte, est resté le même, avec le sens inné du mot ou du geste qui provoque le rire. Talan daktè la te ine lakay mwen paske depi m lekòl, depi m te etidyan, m te konn ap ekri de sketch komik an vè e an pwoz. Donk, paske m sonje ke lè m te nan sizyèm seminè, m te fè yon ti jounal, yon ti jounal imoristik. Donk, se an sizyèm. Men an senkyèm, mentnan, e katriyèm o lise Petyon, nou vin fè yon lòt jounal imoristik ankò. Donk, sa pou di ke sans de l'humour la, li te an mwen menm. Paske m te toujou renmen teyat. E renmen teyat la fè m di ke te gen manman m ak papa m tou te ankouraje m nan teyat, yo toujou mennen m al wè de gran zèv. Depi y ap bay yon gran reprezantasyon, yon grann premyè, m toujou la avèk manman m ak papa m ki te renmen teyat. Donk, m kapab di ke se pa la tou ke amou de teyat la vini. Donk, Mesye Languichatte, se sèten, pandan 50 an de vi atistik, gen dè wo, gen dè ba, gen dè move souvni, gen de bon souvni. Etan done ke pou 50èm anivèsè la, e sitou mwen menm, mwen se yon moun ki renmen pran lavi ke di bon kote, n ap eseye sitou pale de bon souvni. Èske nou kapab pale de bon souvni? Mwen menm se yon moun ki renmen pran lavi di bon kote osi. Se pou de bon souvni, m ka di m gen anpil bon souvni depi nan debi mwen. M sonje de la fason ke m te rankontre avèk Jean Faublas. M te kòmanse fè eskèt nan HH 3W de Ricardo Rimayer. Depi lò la, m pase pa Jean Faublas, se te premye patnè ke m te genyen. Answit, gen Georges Cara ki te vin siksede li. Donk, m te gen de bon moman, se te nan radyo, m pa t ko parèt nan teyat. Non Langichat la te deja chwazi pandan m te lekòl. Alò, m te bay eskètch komik chak dimanch nan Radyo Ayiti. Se te Ricardo Riedmayer ki te dirije Radyo Ayiti. Donk, se depi lè a m te kòmanse koni nan piblik la sou le non de Langichat. Wi, nou gen pou n vini sou sa. Èske Langichat la, se kijan ou arive gen non sa a, Langichat, ke tout moun konnen? Paske, n'était-ce pas, depi lontan m ap kotwaye ou, anfèt, nou jwe kèk pyès de teyat ansanm, nou fè piblisite ansanm, men m pa t ap janm konnen Théodore Beaubrun fasilman. Se Langichat ke tout moun konnen. Langichat la, se kibò ou jwenn li? Ebyen, se yon trè senp. M te ankò etidyan, m t ap ekri premye eskèt mwen, Langichat avoka. Men m pa t rele l Langichat, m te rele l Alcius Avoka. Alò, m t ap chache yon non komik pou m mete, men m pa ka jwenn non komik la. Epi gen yon bòn, yon sèvant ki sot nan vwazinay la, ki rele manman m. Alò, manman m se te madanm Chal li di. Li di, Madan Chal, vwazin nan di konsa voye te langichat pou li, pou grip. Paske te langichat la se yon fèy ki bon pou grip. Epi pandan se tan m t ap ekri Langichat avoka. Alò, m mete Alcius avoka, m pa t ko jwenn non langichat la. Donk, pandan fi a ap mande fèy langichat la, pa inadvètans, m al ekri langichat. Epi m di, gade sa fi a fè m ekri la a non. Se pandan m ap efase, m di, men non, m di, men non an koulan. Ki di m tou kenbe li, olye de langichat, m ap rele langichat. Langichat etène. Donk, Théodore Beaubrun, ou ekri anpil pyès, tout moun swiv anpil pyès ou, men m pa kwè janm gen moun ki konn konbyen de pyès ke w ekri. Prè d'une trentaine de pyès. Une trentaine. Yon trantèn, gen 20 ke m eksplwate, tout piblik la konnen, abitye yo depi 50 an, piblik la konn tout pyès mwen yo, prèske. Men, se kilès nan pyès yo ki make w plis? Monchè, se yon kesyon toujou poze mwen, se yon kesyon m pa janm ka reponn. Pou kilès nan tout 30 pyès sa, kilès ki pi make w, paske chak gen istwa pa yo. Tu vois, depi debi, paske premyè pyès mwen se te Langichat se marie. Sa kapab make m paske se te premye siksè m te genyen, Langichat se marie. Paske jou sa, se te lè m te pral afwonte piblik la, apre m te sot nan radyo. Donk m te fè 1 an nan radyo apati de 1941. Se nan radyo m te ye. Donk piblik la te konn Langichat la nan radyo. E premye fwa Langichat la, yo te pral wè Langichat an pèsòn, se te le 31 mas 1942 o Rex. Ke m prezante premyè pyès mwen, grann premyè, Langichat se marie, ke nou jwe a gichè fème. Donk la, piblik menm lè a m lanse. Depi lè a m lanse. Paske chans pou mwen, m pa konn si se chans, paske m toujou mete Bondye avan tout bagay. Bon, Dieu aidant, e se Bondye m mete avan. Men se Dye ki bay don, tout don vient de Dieu, se Labib ki di l. Donk si m ka gen don pou m ekri pyès la, pou m jwe teyat, se Bondye ki ban m don an. E m remèsye Dye ankò, avan ke m remèsye piblik la. Fò m remèsye piblik la, paske si piblik la lage w, ou fichi, ou mèt kite sa. Men piblik la ap lage w si sa w ap fè a pa bon. Donk piblik la konn gou bouch li. Se sa m panse. Donk m toujou ap sele pou l ap ekri yon pyès de teyat, pou m chache fè l le mieux possible. Alò, gen anpil moun ki konprann ke lè m ekri yon pyès de teyat, m ekri pyès la pou m fè moun ri sèlman. Pa ditou, se pa sa k nan tèt mwen. Yon mesaj ki pase. Yon mesaj. Castigat ridendo mores. M vle korije les mœurs en riant. M vle korije mœurs moun nan yo. Si w gade pyès komik ou te konn jwe avèk mwen, ou te aktè tout Langichat. W ap gade w wè pyès la, moun ap ri. Paske menm Molière di w ke la grande règle, c'est de plaire. Fò w plè piblik la, mwen menm se sa m vle, m vle plè piblik la, m vle ke piblik la kontan lè fini yon pyès de teyat. Se sa m vle. M vle ke kontan, an menm tan, fò l tire yon moral ladan l, fò l gen yon bagay ke l pran, fò l gen yon mesaj ki pase pou korije les mœurs. Men, y a autre chose. Pandan w ap korije mœurs la, mwen menm, sa ki vin bon pou mwen, se lè m vin nan televizyon aprè. Paske pa le teyat, se sou sèn sèlman ke piblik la wè w. Lè w sou sèn, piblik la deplase pou l al wè w. Ò, se moun ki renmen teyat, ki gen opòtinite pou al nan teyat ki vin wè mwen. Lè televizyon vini, alèkile m ap fè jwe nan televizyon, m tou aksantye sa, m di bon, men m jwenn yon filon yon mwayen pou mwen pale a tout gwo pèp mwen an, a tout piblik la nèt an kreyòl. E pou m bay yon mesaj tou. Enben, sa se trè bon pou mwen paske la, mwen antre anndan fwaye, mwen antre anndan kay moun nan menm, mwen antre anndan fwaye, tout fwaye ayisyen, mwen antre, mwen apòte le rire. Se rire la se yon terapetik li ye. Ou ka geri maladi avèk le rire. Gen doktè ki preskri moun ri, moun nan ki pa ri ou malad. Si w pa ri ou malad wi. Donk mwen kwè avèk le rire ke m ap entwodui nan tou lè fwaye, timoun kou granmoun, donk menm lè a m atenye pèn yo, m bese chagren yo, yo bliye tristès yo, yo bliye mizè yo, lè dimanch, lè vandredi, se te vandredi, chak vandredi, yo kapte televizyon nasyonal, epi apre yo bliye tout pèn, tout sa, tout mizè yo sot pase nan tout semèn nan. Donk m te fyè de sa, de se ke m te fè yon èv ki kapab apòte byennèt chez le peuple haïtien. Se sa m panse ke m te atenn bi mwen. Lè tout moun ap kouri ap wè Langichat, donk mesaj mwen pòte. La ou kapab pale avèk, m pale ak tout kouch sosyete a, tout kouch sosyal la, m bay chak moun defo pa yo e bonte pa yo. Tu vois? Langichat, sa ke nou remake ant ou menm e piblik ayisyen an, piblik ke w renmen anpil, piblik ki renmen w anpil la, nou wè ke nou fè kò, nou se yon maryaj. Men kouman eksplike rapò ki genyen ant ou menm e piblik la? M pa konn kote sa sòti. M pa konnen non. M pa konnen, sèlman m wè ke, m pa konnen si sa sòti lan mwen menm oubyen piblik la. Dè ke yo di Langichat, alò sa fò m di yo, m pa janm pale de mwen, ou wè sa, men m oblije di li. Dè ke yo di Langichat, se Salkonm. Dè ke mwen nan yon pyès de teyat, yo di Langichat, toujou gen foul. Se trè difisil m jwe devan yon sal klèseme, ke si gen lapli oubyen kèk evènman ou bay kanmenm. Men m toujou fè foul. Donk lè w fè foul konsa, ou gen yon okazyon mentnan pou yon kominyon avèk piblik la. Piblik la sanse la avèk mwen, l akonpaye m tout tan. Se kòmsi m nan mitan, Bondye adwat epi piblik la agoch, avèk tout patenè m yo. Alò la fò remèsye patenè yo tou paske m gen de trè bon patenè ki toujou koute sa m di yo nan mizansèn. Lè m ap fè mizansèn, m tou anseye yo le théâtre, les règles du théâtre. M bay tout aktè m yo règ du théâtre. Donk se poukwa ke Azibé rive nan pwen sa li la, Mélanie, Mantout, Noula, Vanabe, Jackie, yo tout, Mélanie, yo rive nan pwen sa, se paske yo suiv leson ke m ba yo, leson de teyat ke m ba yo. E tout lòt jèn ki vini tou, m toujou ba yo leson. Lè jan yo te vini an, e pa konsa y ale. E m gen de gran aktè, de gran espikè de radyo ki te aktè tou Langichat. Bon, Langichat, se yon kesyon un peu taken, kwa. Ou pale, ou gen plizyè jenerasyon daktè ki siksede lan twoup Langichat. Men, ladan kiyès, ladan tout jenerasyon sa yo, ladan tout aktè sa yo, se kiyès ki retni atansyon w plis? Men monchè, c'est difficile à dire. Si se, m pa konn si w vle di m au cours de 50 ans. Au cours de tous les 50 ans. Wi. Se pa fasil. Mwen gen dokiman la ki gen non tout aktè yo, nan tout pyès yo jwe. Men m pa gen tan la pou m sonje de tèt. De memwa, m ap di w entèl, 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 entèl. Men m konn tout aktè lontan m yo. Jean Foucan, m te sonje lè m t ap jwe radyo teyat avèk Jean Foucan lontan. M te gen yon sè mwen ki te debite avèk mwen, Ayès Beaubrun. Li te yon grann aktris, Imakila Beaubrun, Simone Beaubrun. Tout fanmi nan wi te kòmanse avèk mwen. Men m gen anpil lòt aktè tou ki make pasaj yo. Henri Beaupain, se youn dè moun m pale de yo. Aprè m gen anpil, ou menm m sonje m pa t ko ba w yon gran wòl. Men moun ki te gen chans pou te gen gran wòl, se te jèn premye m te ye lè sa a, kwa. Se te Bob Lemoine ki te fè 2, 3 zan nan twoup la, te gen de gran wòl. Gen anpil lòt aktè ankò. Donk, si m ta fò m site yo, gen anpil. Bon, Théodore Beaubrun, ou à la veille de 50 ans, ou di mwens ou pral atenn 50 ans, kwa, si w vle. Se sèten ke gen de pwojè. Èske nou kapab konnen yo? Gen pwojè, n ap toujou gen pwojè. Men kounye a, lè w gen pwojè, ou pa ka pale de pwojè a ditou. Se pou tann yon bòn epòk pou n kapab pale de pwojè, epi w ap reyalize pwojè w. Nou gen de pwojè. Men gen pwojè, nan pwojè se pou chwazi kilès ki kapab mye pou piblik la, mye pou mwen. Men gen pwojè ke m pa ka revele, piske li poko posib pou mete an pratik. Wi. C'est très difficile de parler de projet. La mort de son père, mars 1941, ne mit pas fin à son apprentissage. En effet, c'est sur les instances de sa mère qu'il écrivit sa première pièce, Languichatte se marie. Fonda la troupe Languichatte et présenta sa comédie en grande première le 31 mars 1942 au Rex Théâtre à guichet fermé. La pièce connut un grand succès. Puis, ce fut sans interruption, coup sur coup, 1942, La Maison du Baka, Tizout, tranche de vie paysanne en quatre tableaux, 1943. Le monstre vivant, un drôle de député, satire, 1945. De la Révolution à la liberté, engagé. L'ombre mystérieuse, 1946. Après une brève interruption due à un séjour à l'étranger, il reprit sa vie théâtrale. Il présenta cette fois au Théâtre de Verdure Patricia, comédie écrite aux États-Unis. À jet continu, il écrivit et présenta Le scandale du théâtre Sandras, La haine au service de l'amour, L'assassin se dénonce à minuit 13, comédie dramatique, Les lapins de Madame Fleviau, comédie de mœurs, Anna, jouée pour la première fois à Jacmel, Trois hommes, deux femmes, Cœur de cuivre, retouché et représenté après sous le titre de La vengeance du passé. Et en 1956, il y eut vacances présidentielles. Beaubrun présenta Languichatte candidat, Languichatte chef d'État, bataille électorale. Il présenta par la suite C'est moi qu'elle aime, Vers la croix, drame religieux, Racine liberté sur le racisme, Double fiançailles, Dracula en Haïti. Au fond, les pièces de Languichatte reposent sur lui, sur ses performances, son sens de la réplique et du geste. Toujours le mot qui fait rire, toujours le geste comique. De nos jours, la télévision nationale d'Haïti ne projette plus le feuilleton télévisé de Languichatte. Feuilleton qui, rappelons-le, a battu tous les records chez nous. Il n'y a pas longtemps, chaque vendredi soir, tous ils avaient les yeux fixés sur la TNH. Le cadre supérieur, le père de famille acariâtre, la jeune fille écervelée, l'ouvrier d'usine, le patron omnipotent, tous, ils savouraient les mimiques et les réparties de Languichatte. Vous en souvenez-vous? Mesye, manje midi an pare, li lè pou n lave asyèt. A non! Mwen, m p ap lave asyèt ankò. Bon, m refize lave asyèt la midi a. Kouman w ta vle yon bagay konsa? Bon, mwen, m pito pa manje. M p ap lave asyèt la. Bon, m revòlte kounye a. On, on. W ap lave asyèt ou menm? Mwen menm tou, m p ap lave. Bon, m byen kontan. Men Jòj di p ap lave asyèt tou. Alò, ou chita la ap fè kwochè, ap fè kwochè konsa, anpi w ap di nou lave asyèt, se gason nou ye. On, on. Kouman n ye la a? Sa l ye la a? Bon, Jòj menm, m pa konprann ou, monchè. M ap di w yon bagay. Ou se gason w ye. Se ou pou pran kò w ban kay la. Ou pa fèt pou pote pantalon pou bèl twèl. M a eseye. Non, pa kesyon de eseye. Se depi kounye a pou w kòmanse revòlte, pran san w. Kounye a, gade, lè w tande, ou wè l fè sa. Li gade, li parèt, li di w, Jòj fè sesi, Jòj fè sela. Ou pa gen pou adwat agoch, non. Se ou k fèt pou kòmande fanm. Pa konn sa pou fè. Lè l di sa, se pou w rete, pou w kanpe, pou w di l, Écoutez, madame. Tande byen sa m ap di w wi. Se pou w di, Madame, je suis le chef de la famille. Bon, si l replike ankò, ou di, Madame, je dois vous dire que moi, an franse, je ne peux pas faire n'importe quoi que je suis un homme. L'homme commande la famille. Voilà. Epi, li di, Madame, fermez votre gueule. Fermez votre gueule pou sèk dife. Ou soti pou chanje Jòj isit lan. Fè li mal viv avèk mwen. Ebyen isit la se mwen k kòmande. Men vye chapo w la. Men vye levit ou a. Ti Sonson, ba li malèt li. Men bwa 50 ou an. Flank ou deyò! Men madanm, se pa konsa moun met moun deyò lakay yo. Rete plis la, m ap mete w deyò ak kout bal, ak kout bale. Oh oh! Wi, men Jòj, ou pa di anyen. Si Jòj ouvè bouch li, m ap voye l anba kout baton. Youhou! Pati! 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 Oh oh! Pati! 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 Antre. Monsieur Desborduces, je vous présente toutes mes excuses. Vous êtes libre de partir. Libre de partir ? Avec des excuses seulement ? Je regrette, monsieur de la police. Mais vous entendrez parler de moi, car ce que vous avez vu n'est pas toute ma longueur. M'humilier dans ma propre maison, m'enfermer avec les sauvages et m'accuser de criminel. Ah non, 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 non. Vous êtes libre de partir. Caporal, emmenez-le. Oh, ah, mon nom est Languichat Desborduces. Souvenez-vous-en. Oh, jis pou kou la. Pou ki misye a? Wè. Wè li. Ah, monchè, fò se rakonte m rakonte sa. Wè li? Enben, se mwen grave. Menm mwen menm m ap mande poukisa m isi a. Menm ou menm tou, ou remake m pa t dwe la, pa sa. Ou wè li? M mande w poukisa w isi a. Enben, non, m a di w wi. Ou wè li? Menm misye wè m pa dwe isi a. Mesye, mwen grave. Epi nèg la di li te pa renmen moun ki lach. Men si m ap rakonte li ke se yon ti jennonm ba yon kout wòch nan tèt ti jennonm nan lopital, l ap di li se yon lach. Sa w di la? E li pa renmen nèg lach. Kisa? L ap fin debòde. Non, pa avèk mwen m ap pale non. M pral di m pral rakonte w. Enben sa m fè la? Pito m pran pòz ansasen m nan malè m nan malè nèt. Pito m pran pòz ansasen m, m chèche kaponnen. Sa, sa, sa tou kanpe! Èske w pa mande m sa k pase? Wè, mande w men sa tou kanpe! Kita! Kita! Ou pa mande m sa k pase? M ap rakonte w sa k pase. Ouvè zòrèy ou tande! E sa m pral di w la, m p ap di l de fwa. Non, yon sèl fwa. Sèl fwa. Ansasen m ye. Yon sèl fwa. Sa, ansasen m ye, se pou sa yo mete m la. Yon sèl fwa. M ap rakonte w. Imajine ke mwen menm lakay mwen, m gen yon pitit fi ki fèt avanyè la, yon ti fi ki gen 19 an, k ap fè filozofi. Pandan l te lekòl de medsin, epi m gade m remake pou moman m gade m wè telefòn tout tan, li pa ka manje, bagay konsa, menm lè a m gentan di, m wè sa k ap pase nan kay la. Tifi a renmen. E m di m pa gen tifi lakay mwen k pou renmen. Ha! Menm lè a m di gade non, afè renmen an koupe m sa sèk! M di l sa. Lè m di l koupe m sa sèk, epi o o! Ha! M find out kout ameriken yo, m chèche konnen, ti bonnonm nan te vin jis lakay pou l al wè Lòlòt. Lòlòt la se pitit fi m nan. Ha! Pou vin detounen pitit fi m, pou pitit fi m pa fè lamedsin. O! Epi twouve vin lakay mwen, pou yon jènjan vin lakay mwen, e vin chèche fi. Èske m gen fi pou vin chèche lakay mwen? Ou menm di m sa. Hein? E mwen menm kòm ansasen. O! Sa m fè? Hein? M se ansyen chasè, m fè jido, m fè karate. Mwen menm, m met gason atè mwen menm. Twa, kat, senk gason m konn ap mete atè. Aple mwen, misye wè, misye konnen m kouri. Lè l kouri, m pran wòch galèt, m kouri dèyè l. Ap voye wòch galèt la. M se ansyen chasè. Bam! Nan tanp, li tonbe. Lopital! Li lopital! Hein? Epi menm lè a, m tounen. Y arete m, yo mete m la. E si lè pou m a tiye lòt ankò. Ou tande byen? Hein? Èske w kwè yon nèg kou mwen ta kapab lach? Oh non, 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 msye Languichatte, non, jamè. Oh, Sa w di la? Mwen di non, msye Languichatte. Oh, mesye Desborduces, Languichatte a vous. Oh, wi, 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 msye Desborduces. Mwen menm, mwen menm, rele m papa. Sa pa enterese m. Oh, wi, wi, wi. Leve la. Men kote pou m chita? Kabann sa a. Men kabann sa a kraze. Afè pa w. Ha! Ha! M pa vle tande w respire. Gad! Gad, vin pran baba w la. Votre lion maintenant est doux comme un agneau. Je me lève tôt le matin, ma femme m'apporte mon petit déjeuner au lit, je me repose durant toute la journée, je mène une vie de prince. Alors que moi, en ville, je mène une vie de chien enragé. Mwen menm, isit, se nan paradi mwen ye. Mwen menm, lavil, se nan lanfè m ye. M anvye sò w, Jòj. Oh, epa m pa mande w pou madanm ou? Oh, li la? Je suis là. Oh, madame, il y a longtemps qu'on ne s'est vu. Soyez le bienvenu. Ouh, oui. Ti Sonson. Oh. Monsieur Desborduces, aimez-vous le jardinage? Jardinage? Oh oui, j'aime beaucoup le jardinage. Oh, se bagay m te toujou reve pou m fè. Lè m te piti, m te toujou di ke lè m vin gran, m ap aprann agwonòm. Ah, ça tombe bien. Les matins très tôt, Georges fait du jardinage. W a ede Jòj. Paske jodi a, nou genyen chou, legim pou nou plante. Jòj, ou menm, souke kò w. Mete siga w la yon kote. Sa k pase Jòj jodi a l ap fimen siga? Alò, ki fè la, madanm, ou vle di ke m antre nan plante a tou? Mwen, m pa janm konn plante mwen menm. Lè moun rive kay moun andeyò, se kafe yo ofri yo dabò. Isit pa andeyò. Kenskòf est un village moderne comme tous les autres. Ti Sonson! Pran zouti yo bay mesye yo. Se serye alò, se serye. Alò, ki fè, jan madanm nan pale la, ki fè m al antre nan plante a tou? M renmen wè gason enganm. Epi n ap ede wobwazman. Sa w vle m fè? Ann avan, mesye, ann avan! Plus qu'un acteur, Languichatte est un phénomène. Nous vous remercions d'avoir suivi notre magazine du jour. Nous vous disons à bientôt.